Grandans salye laprès an jeneral, popilasyon Grandans lan, konpatriyòt nou yo k ap gade n atravè divès medya an liy. Jedi 11 desanm 2025, Gwoup Sitwayen Angaje Grandans leve vwa l byen wo nan non popilasyon Grandans lan pou nou di Leta peyi a nou bouke e denonse konpòtman manfouben, mechanste, vyolans ke Leta a ap fè sou nou. Lè Leta fèmen wout Gran Sid lan, sa lakoz nou menm popilasyon Grandans lan ki se konsomatè final plonje nan yon mizè nwa, nan yon ensekirite alimantè anraje, kote ke pwodui premye nesesite yo pa sispann monte byen wo. Moun pa ka manje. Manje vin yon liks, paske se tout yon pelerinaj ak tout yon kaskèt chinwa pou manje antre nan Grandans. Nan objektif sa a, Gwoup Sitwayen Angaje Grandans, ansanm avèk popilasyon Grandans lan, nan jou k ap samdi 13 desanm 2025 nan maten, pral foule beton an pou mande Leta kòm kado Nwèl nou debloke wout Gran Sid lan, ke li menm li fèmen avèk pwòp men l e mete sekirite sou wout la. N ap di Leta pou voye je gade nou avan pita pi tris. Ou menm ki santi w bouke ak vi chè sa, kote pwodui nou yo monte men wotè, ki pa ka manje, ki pa ka ale Pòtoprens an tout sekirite e ki bezwen sekirite. Tout moun ki poko wè kisa y ap fè pandan sezon Nwèl la, n ap tann nou samdi 13 desanm byen bonè nan maten pou n vin di Leta nou bouke. Fini?